E pa sèl Kelly ki masisi non. E Kelly yo kenbe. Gen anpil lòt masisi toujou la. E pa sèl Kelly yo kenbe la. Kòm yo kenbe Kelly, Widiana lage sekrè a. Men e pa sèl Kelly k ap frape non. Gon pakèt lòt nèg k ap frape la an kachèt wi. Gon pakèt lòt nèg la k ap frape an kachèt la. Yo poko kenbe yo. Men gon pakèt nèg la k ap frape. Gon pakèt lòt nèg k ap frape nan lakou Sendomeng la. Gon pakèt, ou kòmsi ou wè Matyas, ou wè lòt nèg yo, tout nèg yo pran chemen mason an, y al vann jounen mason. Ou wè Matyas, e gen misye lan Kòtchele, lòt nèg sa yo Papi G, ou wè tout nèg sa yo lage yo nan mason, y ap vann jounen mason, gen misye lan Kòk Letan, ou wè tout nèg sa yo lage kò la nan vann jounen mason. Paske, yo pa al Ayiti ankò. Yo konnen yo sot Chili, yo vin bò isi a la pou yo chache lavi. Ou wè tout ekip nèg sa yo la, se jounen mason y ap vann, ou menm gen foli atis, mete yon vye dread nan tèt ou la, vin ranse nan figi moun, oh ou se atis. Men yon vye jounen mason ou p ap vann, e chita ranse. Kouche sou kont vye Widiana tou grangou menm jan avè w, yon a de malerèz. De malerèz tou grangou, kounya vye Widiana pral grenn ap ranse nan figi moun, kounya wap gade manman sanwont lan k fè live. Widiana sanwont anpil wi, epi l fè live tou. Widiana fè live wi, kounya pou sak rive w, kounya ou ta kache yon kote pou dòmi yon kote, pou kache, pou dòmi. Pou ta dòmi yon kote wi. Kounya se moute fè live ap pale anpil. Oh wi li, oh wi l twonpe m. Nan kisa l twonpe w la? Bon malerèz ou ye. Kote malerèz konn gen nèg? On vye malerèz ou ye. Kote malerèz konn gen nèg? Ou tou grangou, bon kote ou ka kenbe nèg? Vant ou tankou tanbou chawony, men gwosè boul vant ou. Bon kounya kote ou ka kenbe nèg? Kote ou ka kenbe nèg? Sajès nèt ale, lwil. Banm lwil mwen manmi, griyen l epi met lwil ladann. Antouka, dosye Kelly a, e pa dosye k piti, e pa dosye k piti. M ap mande èske fanmi misye pa wont, lè w ap gade Kelly nan lakou Sendomeng. Men dosye k vin jwenn mwen papa. E nan masisi a, fè masisi a pa anyen non, e pran lang nan wi. Dosye. Dosye k vin jwenn mwen la. Fè masisi a pa anyen non, e pran lang nan. Kote pou wè de, kote pou wè de gason, de fil cho. Kote pou wè de fil cho ap foure lang nan lang. Mesye, mesye n ap ranse. Mesye n ap ranse. Mesye n ap ranse. Kelly, Kelly se gwo bandi wi. Kelly bandi pase nèg 400 mawozo yo wi. Kelly bandi pase 4 nèg 400 mawozo yo. Si Kelly ka dakò pou l al Punta Cana pou l al pran lang la mesye, pou tenis. Gwo koze mesye, kote pou wè de lang lou, de fil cho. De gwo souf ap pran lang epi kote pou tande nèg sa ap fè alsiyis. E mesye, kote pou tande de nèg, kote pou tande Kelly k ap fè alsiyis anba gason? Pou kisa pou tenis? Pou kòb videyo? De fil cho wi. Ayayay mesye. Antouka m pap tiye tèt mwen aswè a. M pap tiye tèt mwen. Antouka m pap tiye tèt mwen aswè a. Men mesye, la fin du monde wi. Se la fin du monde wi. La fin du monde. E si n pa, mwen menm, Bondye pran m kounya, please. Gen bagay m pa ka wè ankò. Pran m kounya, retire m nan mond sa, mond sa modi, retire m ladann Bondye. Pran m, pa kite m leve, pa kite m leve demen maten. Retire m nan mond sa, mond sa pa bon. Mond sa, retire m nan mond sa. M pa kapab, retire m nan mond sa Bondye. Retire m ladann demen maten la, pa kite m leve. Retire m nan vye mond sa. Oh! Souf nan souf wi. De gason. E yo di ke li fè alsiyis wi. M pa konnen. E yo di, to rele Kelly sa, w a fè alsiyis pa w. Ban m fè de kout woze, a trè enpòtan. Paske la fò n mande, fòk nou mande kote bagay sa ap rive. E fòk nou mande kote bagay sa ap rive. Paske mesye, li pa ka fini konsa. N ap big up ti salad, bèt cho, vè kò kale kò. Mesye, tande byen mesye, bagay la pa ka fini nan eta sa. Li pa ka fini konsa. Pou yon jèn gason ak tout fòs ou sou ou, plezi w se pran randevou a dyaspora, al jwenn yo Punta Cana. Al jwenn nèg yo Punta Cana pou al fè voksal pou tenis. Tande byen mesye. Ban m di, ban m wè kilè l ye la. Ban m kite dosye sa pou wikenn nan. Ok, m gen tan devan m toujou. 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 Men gen ti dosye m pa t konnen, fò m.